Shit, man. A kote mwen vin manzè la menm? M vin lakay la m pa ni fè anyen kite mwen nan la. Ou dwa wè kèk nèg, kèk nèg li poze kèk kote la. Pa ban manti kote m vin ni nèg santrave epi manzè antrave. M ap plede rele manzè m pa ka jwenn li menm. Sa k pase? Se pa kèk vye mawozo al ki pa vle sòti non menm. Sa k Oh cheri, kòman w ye? Dat m ap tann ou la menm, ou mete m kanpe m ap rele w m pa ka jwenn ou. Bon, ou konnen chouchou, misye te lakay la, m pa t oblije sòti. Misye, ki misye sa w ap pale m nan? Ki misye sa menm? Ki misye sa? Bon, ou konnen fòk ou ba l tan pa l la. Ki tan? Ou pa konnen m renmen w plis ke misye menn. Ou pa ban m tan menm menn. Jis, e a misye sèlman ou vle poze, m ap rele w nan telefòn. Depi maten ou te sipoze fè mawozo a sòti. Se pa t fasil konsa non. Men sa k pase menm? Kot misye? Bon, misye al travay wi. Al travay? Ya. Epi ou mete m kanpe depi maten, ou konnen n ap sòti menm. E jiskaprezan ou pa janm parèt. Ou konnen fòk m te tann li sòti avan, chouchou. Ah byen, ok, pa gen pwoblèm. Ebyen sa k Kote m vin ni? Oh. Shit! Sa e pa manzè. Koza nèg li. Misye mouri nèg sou fanm sa. Cheri mwen vrèman bèl wi. Sa k pase? Ou te konnen ki kote ou ta prale epi ou panse abiye menm jan ansanm avè m, sa k pase? Ou menm osi tou bèl wi, ou vrèman bo. Ok, men ou fè m kanpe twòp tan. Dat m la, dat m kanpe la m ap tann ou. Bon cheri, ou konn bagay yo pa fasil wi. Monchè, monchè, m te vrèman kontan wè w. Sa fè lontan m pa wè w. Ou konnen depi m pa bò kote w, m pa santi m alèz. M renmen sa. Bon cheri, men mari m pa konn sa m pral fè de li. Ki mari w? Se pa mari w non. Sa vle di konsa game nan ye? Kisa ki sa k pase? Bravo. Sa k pase? Genlè wont. Kisa k pase? Sa pase non. Ou pa cheri, ou avè m, ou avè m. Sa pase fanm sa e madanm ou ye men. Oh, depi w wè l avè m. Ah, sa vle di se ou k fè l pa gen tan pou l fè manje mwen, fè anyen mwen, pa vre? Ki yès ou ye ou menm? Non, jodi w pa konn kiyès mwen ye. Non, ou pa konn kiyès mwen ye. Sa k pase? M ap pale avè w menm. Sa k genyen? Bon tande, bon wè, sa k genyen? M ap kraze figi. Sa k pase menm? A monchè. A monchè, non. Ey, ban m di w. Lot bò, wè tèlman pyeje menm. M ap chache manzè, m konnen kèk pwoblèm li genyen. Non, men yon pwoblèm li genyen. Fin fè sa w fè, epi w ap vin ale, w ap vin al lakay mwen. W ap vin lakay mwen, tande baz. E vre? Li tèlman sou moun menm. M poste a madanm mwen, o, e madanm mwen. Vin pran l non.